l frape, m wè l, m wè l, m wè l, m wè l. On nèg a yon zam k ap file vin jwenn mwen. Kote l ye la? Kote l ye la? Ki kote l ye la? Vini, vini. Avanse, avanse. Se n ap bay gaz, n ap bay gaz. Kenbe la, kenbe la. Nan moman w ap tande m la, SWAT mete pye l atè. Komisarya Matisan ta sou wout rekipere la. Digicel avèk Natcom frape, kote ke pa gen okenn sinyal ni anndan vilaj, ni anndan Gran Ravin. Gen de seri de kote depi 2 zan lapolis pa t janm ka rive, finalman lapolis rive. SWAT detèmine, UTAC detèmine, Sniper gentan fann tèt 2 bandi la. Ban m kite nou tande yon ti bout paske Sniper gentan fè yon ti odyo wi. Men ban m kite nou tande yon ti bout nan entwo a. Apre sa, pou m kite nou tande tout rès odyo a nèt. Ban m kite nou tande yon ti bout kijan misye ap di ke li fann tèt 2 bandi pou nou kapab kontinye. Pandan y ap pale tenten menm mete 2, menm mete dòmi nan je 2 sonde sou gran ri a la pou m pa konnen. M pa konnen yo non men m bay tan m nan fè foto, m lage 2 sou figi yo la. Jwèt la gate, sitiyasyon an konplike, vwa sa ke ou sot tande a la se vwa Sniper, yon ajan SWAT k ap frape fò anba a la, nèg sa kote w ye a depi l lage l, Depi l lage bal la dèyè w, li pa ka pa pran w. E poutèt sa ki fè yo bay misye non Sniper a. Jwèt la vrèman gate, n ap raple w ke gen de seri de kote lapolis pa t janm te konn rive depi prèske 2 zan. Se pou la premyè fwa ke lapolis rive la. Sa moutre ke gen yon mache prese nan operasyon yon fason pou yo kapab eradike nèg sa yo anba. Pran ti chèz ba n pral ba n enfòmasyon, gen de detay ke nou ta dwe konnen san twòp literati. Se yon peyi ki an difikilte, nou derape. Nan moman w ap tande m la, jwèt la gate. Sou vilaj. Jwèt la gate Gran ravin. Paske lapolis sèke! Pa gen antre, pa gen soti. Huh! Anpil gaz ap bay nan moman an la tou. On moun ou te deyò deyò nèt, ou te anndan ou anndan nèt. E Digicel avèk Natcom apèn koupe sinyal anndan an. Sa vle di ke sa k ap fèt la li dwe fèt e fòk nou wè sa k ap fèt la la. Jwèt la gate, jwèt la konplike nan moman w ap tande m la, anndan Vilaj de Dye. Kote ke anpil kout bal ap mete e ann retande a on ajan SWAT k ap eksplike kijan ke li lage 2 sou figi yo Bisantnè. Mwen fò m ba nou ti goute a malgre tout rès odyo a la. Apre sa m pral kite nou tande l wi men ban m ba nou ti goute, tande. Pandan y ap pale tenten menm mete 2, menm mete dòmi nan je 2 sonde sou gran ri a la pou m pa konnen. M pa konnen yo non men m bay tan m nan fè foto, m lage 2 sou figi yo la. Èske nou tande mezanmi? Rès odyo a la n mèt poze nou m pral kite nou tande l. Nan moman an la, lapolis ta mete pye l atè e daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn la, dabò n ap bay enfòmasyon se ke nou p ap andomaje travay lapolis, fè m konfyans. Sa ke pou nou di la n ap di l. Wè dèyè mikwo a la, sa pou n di n ap di, sa pou n pa di tou n ap kenbe yo. Lè ke bagay la pran lari, se lè lapolis fini omwen. Tande byen. Gen de seri de pwen estratejik lapolis pa t janm te konn rive la, jamè! Depi apre 12 mas 2021. Enben pou le moman, Lapolis tèlman mete pye yo atè, yo wè, yo desann blende a wi. E la mwen lapolis ap travay. Anvayi polisye yo nan seksyon kòmantè avèk love pou nou. Gade, di ajan swat, utag, jan ke nou renmen yo. Anvayi seksyon kòmantè, anvayi l, anvayi l, anvayi l. Paske polisye yo nan moman an la, y ap bay tout san yo pou nou. E nou pa gen lajan pou nou ta peye yo poutèt lavi yo ke yo mete an je pou nou la nan moman an. Tande byen. Komisarya Matisan, on komisarya nou kapab di ki gen plis pase 2 zan si m pa twonpe m. Wi, si m pa twonpe m, yon bon zanmi anba kòmantè a di m non. Depi anviwon 2 zan sa, lapolis pa janm met pye anba paske bandi te kouri dèyè yo. Nan moman w ap tande m la, komisarya sa la ta sou wout pou l reprann. Batay la kare, si w ka priye, priye. Ou ka jete dlo, jete dlo. Paske lapolis nan batay nan moman menm ke w ap tande m la. E youn nan asirans, Frantz Elbé ba nou. Frantz Elbé di nou, nou mèt fè l konfyans. Ajan swat yo ap retounen, se lè ke kesyon vilaj la pa genyen l ankò. Nèg yo mele! Nan moman w ap tande m la, n ap raple w ke ajan swat, utag, mezi inite nan lapolis la, reyini anba a la, y ap gade pou yo wè èske yo kapab fini ak kesyon vilaj la. Ou ta gen pou frekante wout Matisan, evite l. Ou ta gen pou frekante wout Pòtay, evite l. N ap raple w ke Pòtay maten an, men kijan l te leve. Maten an pa gen moun ki te panse ke si bagay yo t ap fèt konsa. Paske anba a te gen yon grenn blende. Deja nèg yo gen kamera yo, y ap kontwole tout bagay. Moto t ap fonksyone nòmalman, machann te met deyò, tout bagay nèt. Sa vle di ke pòtay maten an se te yon pòtay ki te leve kalm. Au cours de la journée, blòk midi, enben, se la jwèt la pral gate a. Byen rapid, ranfò vini avèk grenn blende ki te anba a, epi yo kòmanse atake. Gon pakèt moun nan moman an la ki sou presyon. Paske daprè enfòmasyon ke m genyen, tout ti antre, tout soti vilaj, gon pakèt kote. Yo fè nou konnen kote sa yo tou, yo gen rapò avèk kote Ti Lapli ap dirije a wi. Gran Ravin. Yo fè nou konnen ke kote sa yo gen rapò avèk Gran Ravin. Sa vle di ke lapolis la, nèg yo mobilize la, bwa kale ke vilaj ap pran, Gran Ravin ta sanble ap tou pran l tou. Pa gen kesyon atis ankò, tout nèg nèt met zam deyò ap pete bal nan moman an la. Nan moman an la, SWAT ap frape fò. Mezanmi, nan seksyon kòmantè a, kite yon mo ankourajman pou SWAT sa yo, k ap bay lavi yo pou nou nan moman an la. Paske, kesyon sekirite se youn nan pi gwo bagay ke yon peyi bezwen. Ayiti gen nenpòt 3 zan depi ke bagay sekirite sa a li degrade. Li degrade, pa gen kesyon VIP ankò. Se tout moun nèg k ap kidnape, sa vle di ke peyi a pèdi yon chenn. Enben ann bat pou nou rekipere chenn sa. Polisye yo nan moman an la, y ap bay lavi yo pou nou. N ap raple w ke polisye yo mete pye yo atè. Yo pa sèlman rete nan blende. Men polisye k ap travay. Polisye yo mete pye yo atè. Yo pa sèlman rete nan blende. Yo pa sèlman rete nan blende, polisye yo mete pye yo atè w konnen an. Enben nan moman an la, e jwèt la vle gate la, anndan vilaj. E jwèt la vle gate la tou, e Gran Ravin, kote ke lapolis ap frape fò. Komisarya Matisan an ta sou wout la pou l rekipere, m poko di l rekipere non. Ta sou wout la paske, daprè enfòmasyon ke m te rive jwenn la, komisarya te deja sèkle avèk polisye, men sèlman potko gen penetrasyon anndan pou yo ta dis, pou yo ta dat. Men, pou le moman, komisarya a, daprè enfòmasyon, m pa konnen si tout fwa polisye yo vin kite l, e se polisye yo ki te gen kontwòl li. Sa vle di komisarya mete l konsa, ta sou wout la pou l ta rekipere pa lapolis, apre anviwon 2 zan depi ke bandi fè lapolis kouri, komisarya sa abandone pa pnh, enben ta sou wout la pou l rekipere, m panse sa se yon bòn nouvèl li ye, e Digicel avèk Natcom tou koupe sinyal yo anndan vilaj e sou Gran Ravin tou, sa se yon bòn nouvèl li ye, e ann bat yon gwo bravo pou ajan swat yo ankò, yo merite sa paske nan moman an la, y ap fè yon travay ke nou pa gen lajan pou nou ta peye yo, mwen konnen anpil dyaspora ap tann nouvèl sa, Izo oubyen Johnson André n'est plus. Men nou mèt tèt frèt, ajan swat yo pwomèt nou ke n ap jwenn yon repons. Avèk pil kesyon sa yo ke bandi ap poze nou chak jou anndan peyi a kote y ap kidnape nou, y ap touye nou, kote ke y ap fè nou pase tout kalite mati medam mesye, enben nan moman an la, lapolis la ta sou wout pou frape, pou frape fò. E jodi a la, nou ka di ke nou poko satisfè de sa lapolis ap fè yo non, paske tout moun konnen ke yon sèl rezilta tout moun ap tann men nou apresye chak ti efò ke lapolis fè. Men nou poko satisfè. Fòk nou klè wi, nou poko satisfè. Men nou apresye chak ti efò ke lapolis fè. Pou le moman la, swat gen pye latè Matisan. Pou le moman. Sou Bisantnè a la, swat gen pye latè. Nou ka di, nan mezi pwen estratejik yo la, swat, e gen de seri de kote lapolis pat janm te konn rive. Mwen kwè m pa chwazi site non kote yo non. Lapolis rive kounya. Lapolis rive, lapolis ap bay bon bwa kale nan moman an la. Anpil moun ap pran gaz, anpil moun ap pran bal, jwèt la ta vle gate la, bagay yo, done yo ta vle chanje. Done yo ta vle chanje nan moman menm ke w ap tande m la. Sniper, sniper frape. Sniper frape, vwa nou sot tande a la, sniper l te ye wi. Ban m kite nou retann yon ti bout ankò, apre sa pou m kite nou tande tout. Apre m fin pale nou de ka anlèvman ki te sinyale sou wout Dèlma talè a la. Prèt chèz ba n, enfòmasyon ap vin pi rèd. Bandi ap pale tenten menm mete 2 menm mete dòmi nan je 2 sonde sou gran ri a la pou m pa konnen. M pa konnen yo non men m pa gen tan m nan fè foto m lage 2 sou figi yo la. Se jan nou sot tande la se sniper e misye wè sniper misye son bon grenn polisye misye son bon grenn polisye èske ou konnen ke Misye gen detèminasyon pou l kraze vilaj. Wè misye toujou ap pale. Kòmsi misye pran plezi l lè ke kòmsi l ap atake bandi. Men bon polisye. Se pa polisye kòmsi ki pran plezi l se lè l ap pete bal sou manifestan non. Non. Misye son bon grenn polisye menn. Misye gentan mete dòmi nan je 2 bandi la sou wout Bisantnè a la. M pral kite nou tande tout rès odyo a nèt. Men nan moman an la, SWAT ap frape, fòk nou ka di l. E Digicel avèk Natcom, chapo ba! Daprè enfòmasyon ke m rive jwenn la, tout apèl telefonik, anyen pa ka pase anndan vilaj, ni Gran Ravin, daprè enfòmasyon ke m rive jwenn la. Ta sanble ke Digicel koupe mezi ond, mezi bagay nèt. Sa merite yon bravo. Digicel ap travay. Sa merite yon bravo. E gen yon ka danlèvman ki sinyale sou wout Dèlma a la, pa Emancipation FM. Bon, apre plis pase 2 semèn, nou wè se jodi a resi gon ka anlèvman. E bagay sa fòk nou eradike l nèt. Kidnapin nan pa gen dwa retounen, non non. Kidnapin nan pa gen dwa retounen, fòk nou eradike bagay sa nèt. Abòne, rete konekte, nenpòt sa k tonbe n ap fè w konnen, nou se je w ak zòrèy ou. Pandan n ap kite w avèk odyo sniper a ki voye 2 ti zwazo nan syèl. Ann tande.